kèlkeswa jan l ye a, w ap apwouve zanmi m. Bondye gentan sou dosye w la. Yes. Ou konprann? E m ap nou di w nou chanje, ou branche Daniel Romain, ti koze imigrasyon zanmi mwen. Ok, kounye a nou pral derape, nou pral derape zanmi mwen. Pataje live la, pataje live la. Ou branche Daniel Romain, nou branche live depi New York nan studio nou. M ap salye tout telespektatè yo, oditè yo. Ou konprann? Mwen, se yon plezi pou m toujou avè nou. E m konnen Bondye fè nou te pase semèn nan byen. E m konnen wikenn nan ap byen pase tou zanmi m. Ou konprann? Daniel Romain antre nan kay la. Ann ale zanmi mwen. Ok. Premye bagay nou pral pale se kòman pou kapab update. Imigrasyon mande pou tout moun update account yo. Kòman ou kapab update account lan? Pou update account lan se fasil. M pral di nou avan sa imigrasyon te gen yon bagay ou te ka voye yon mesaj. Si w voye plis ke 2 mesaj, imigrasyon pap kite w voye yon twazyèm mesaj. L ap di w konsa, al eseye pou w wè sa Daniel Romain di w la. Al eseye voye yon, si w te gen 2 mesaj deja, w al eseye voye yon twazyèm mesaj, imigrasyon ap di non ou pap ka voye mesaj ankò. Ou konprann sa m vle di w la? Sa pou w fè pou w update account ou an zanmi mwen. Mwen m salye nou. Pou w update account lan se fasil zanmi mwen. Men sa w fè. Chèche yon fèy papye blanch tande zanmi m. Ou pa bezwen peye moun pou fè sa. Chèche yon fèy papye blanch. Ou konprann? E m panse tout moun gen yon fèy papye blanch lakay ou, pa vre? Ou konprann? Enben avèk Daniel Romain ou pral wè kòm fasil pou wè kòman pou update account ou. Men ni. W ap fè, pou w update account ou zanmi mwen, w ap fè yon ti bagay byen fasil. W ap fè yon lèt. Men sa lèt la ap di. Lèt la se yon bagay ki byen fasil. Ou konprann? Mwen m fè l avèk non m, ou konprann sa m vle di w la, pou w kapab wè egzakteman kòman pou w fè ti lèt ou, pou w update account ou. Ou pa bezwen peye moun pou sa. Ou konprann sa m vle di w la? Si w peye yon moun, se ou k fè moun nan kado kòb la. Ou konprann sa m vle di w la? Avèk Daniel Romain, ou pa bezwen peye moun. Ou konprann? Si w gen yon bagay ou pa fin klè ladan l, mande m ankò, m ap di w kòman pou w fè l. Men kijan pou w update account ou. Ok? Ann pale pou sponsor yo kounye a. Paske moun ki plis yo mande pou update account yo se sponsor a. Ou konprann? E sa k fè tout benefisyè k ap gade m nan la, si w gen yon moun ki fill yon fòm pou ou, depi janvye, fevriye, mas, ou wè w poko jwenn okenn repons, avril, ou wè w poko jwenn okenn repons, degaje w update account ou an pou w ka apwouve. Gen 2 fason pou update account lan. Premye fason, premye fason pou update account lan, sponsor a ka ajoute yon grenn moun nan dosye l la. Li ka ajoute yon grenn moun nan dosye l la. Imedyatman w ajoute yon grenn moun nan dosye w la, imigrasyon, imedyatman w ajoute l, imigrasyon, case ou a gentan soti anba, li monte anlè. Sa vle di li update. Li update byen fasil san okenn pwoblèm. Annik ajoute yon grenn moun, li update. Sa se premye fason pou ka update account ou an. Ok, dezyèm fason pou update account ou, se fè yon lèt bay imigrasyon. Ou pa bezwen voye mesaj. Pa voye mesaj bay imigrasyon. Se yon ti lèt pou fè. E m pral montre w, mwen m gentan fè lèt la deja. Mwen pral eseye kopye menm sa m mete yo. Pa bezwen mete anpil gwo anglè, ou konprann, sa vle di ou pa konprann. Sa m mete a se li pou mete. Byen fasil zanmi m. Men ni, men lèt la. Men sa pou di nan lèt la zanmi m. W ap di, To whom it may concern. W ap mete dat la, w ap mete nan ki kote w ye, si e New York, ou mete ki dat li ye, ok. Lè w fin mete dat la, epi w ap make to whom it may concern. Ok, epi w ap di, men sa w ap di nan lèt la zanmi m pou w update account ou an. W ap di I, sa vle di mwen menm. Epi w ap make non pa w. Sa se non pa m mwen ekri, Daniel Romain. W ap make non pa w. I, Daniel Romain. Sa e si e non m ap oubyen si e Joseph Jean Chéry ou rele, I, Joseph Jean. Fill out, ok, the form I-134A. Mwen te fill form I-34A a, application nan, for my family oubyen relative. Ou gade met family oubyen relative. Epi w ap di since, depi ki lè. Epi w ap di since si e premye janvye 2023 oubyen 12 janvye 2023, ou di since January 12, ok, 2023, 2023, ok, lè w fin di sa, ou di however, ok, it has been more than 6 months, it has been more than 6 months, or it has been 6 months, ok, ok, since. Ok, w ap mete 6 months lan, w ap mete 180 days. Pou yo ka wè egzakteman konbyen jou gen w ap tann. W ap mete 180. Wè, 180 days. I still do not receive any answer. Li di jis kounye a ou poko resevwa okenn answer, ok? yet about my case. Ou konprann? Sa vle di about case mwen an, m poko janm resevwa okenn repons de li. Sa e ti lèt byen fasil pou fè zanmi m, ou pa bezwen moun fè sa pou ou. Si w bezwen kopi a, ale anba live mwen an, oubyen voye, ou konprann, m ap mete nimewo telefòn mwen sou WhatsApp la, m ap fè fotokopi a voye pou ou. Kopye egzakteman sa m mete a. Just mete non w, apre sa, anba a, epi any answer. Ou di please can you give me an update, ok, regarding my case. Can you give me an update regarding my case? Ou konprann sa sèlman. Epi nan case kote w ap make about case la, epi mete nimewo case ou a. Ou konprann? IOE. Li gon IOE number ladan l, apre sa l mete l. Mete tout nimewo case ou a la, nan ti pati sa. Mete nimewo case ou a la. Lè w fin mete nimewo case ou a la, apre sa w di best regard oubyen sincerely, epi w siyen l la, ou siyen non pa w, Daniel Romain. Si w bezwen kopi nan sa a, m ap voye yon kopi ba ou. Just m pral mete nimewo telefòn mwen anba live la. M pral met nimewo telefòn mwen anba live la. Zanmi m, w ap jwenn on kopi ladann pou ou kapab update account ou byen fasil. Sa sèlman pou fè. Pa voye mesaj bay imigrasyon. W ap pèdi tan w. Lè w voye mesaj la, l ap pran plis ke 2 a 1 mwa. L ap fè plis ke 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, ou gen dwa pa janm jwenn repons bay imigrasyon. Paske imigrasyon aktyèlman la, yo di yo gen plis de 20 milyon case y ap trete aktyèlman la. Sa vle di pa pèdi tan w ap pede ekri sa. Men depi w voye sa ladann, imedyatman w voye l, case ou a non sèlman update, epi case ou a tou monte nan sistèm imigrasyon an. Se sa k fè imigrasyon mande anpil moun update dosye w la, update account ou an. E sèl e fason sa pou kapab update account ou an. Tout moun, m ap di nou, men kijan w kapab, lèt sa a, lè m fin voye l ba ou, m ap di w kòman pou w kapab antre l nan sistèm nan. Kòman ou kapab antre lèt sa nan sistèm nan, zanmi m? Pou antre lèt la nan sistèm nan se fasil. Tout sponsor k ap tande Daniel Romain, ou konprann, m pral di w kijan pou fè l. Annik antre sou account ou an. Login sou account la. Lè w fin login sou account ou an, epi klike nan yon kote k rele My Account. Ok, lè w fin klike nan My Account, ok, w ap wè tout case ou yo monte. E sonje, men kisa pou fè. Lè tout case ou a monte, gade premye case ou te fil avan an. Pa fè l nan dènye case ou te fil avan an non zanmi m. Fè l nan premye case ou te fil la. Pa egzanp, si m fil case mwen yo, yonn se an janvye, yonn se an fevriye, yonn se an mas. Dènye case m fil la, ann di dènye case m fil la se septanm, pa pran septanm. Pa pran ni out ni janvye. Premye case ou te fil la, ki fè w 6 mwa a, oubyen 7 mwa a, ale nan premye case sa a. Ale nan premye case sa a, ale sou li, klike, w ap wè gen 3 bagay ladan l. Li gen case status, li gen history, epi li gen document. Klike sou document. Kote w ap make document lan, klike ladan l. Lè w fin klike sou document, desann anba. Lè w fin desann anba, w ap wè l make upload unsolicited evidence. Kote w ap make upload unsolicited evidence lan, epi w ap klike ladan l. W ap klike kote k make Upload unsolicited evidence. Si w poko ka, si w santi w pa ka fè li, rele mwen m ap di w kijan pou fè l. Byen fasil zanmi mwen. Ou konprann?